Bonswa moun Pòdepè, kòman nou ye, kòman nou ye? Aktyèlman la mwen nan Tattoo Studio Beauté et Store. W ap wè la, sa se pati store la, tout deyò a, gen bèl bout pantalon, bon flannè, bon jènjan Pòdepè yo. Menm lòske m konnen vil la inonde, men nou pa ka mache sal. Vin pran espesyal pa w la nan pati store Tattoo Studio de Beauté et Store. La nou nan pati Studio de Beauté an. So, w ap jwenn tout kalite sèvis ke w bezwen yo. Ok, gen bèl djakèt, tout ekspozisyon yo. Se Louko Teso, nou konn vwa a deja. Tout kalite grèf ke w bezwen, bon grèf natirèl. Ok, vin pran l nan Tattoo Studio de Beauté et Store. Ok, bèl medam Pòdepè yo, menm lòske vil la inonde, nou pa ka mache nenpòt ki jan. Avan ane a chanje, fè mennaj nou, mari nou, mennen nou nan Tattoo Studio de Beauté, vin achte bèl rad, ok, vin achte bèl grèf pou met nan tèt nou. Ok, bon flannè Pòdepè m yo, m konnen nou wi, m konnen nou deja. Se bon bagay nou ye, depi nou gon fanm n ap envesti. Ok, so vini vini n ap tann nou. Tattoo Studio de Beauté et Store, li nan rue Rebecca. Ok, kole kole avèk Android Tech lan. So n ap tann nou, ki p ap chalè, se te Louko Teso.